te konnen e sèl Wendyy k ap ka kanpe pou l di men konbyen kòb pou nou ban misye. Apa Wendyy ki lòt atis ki ka fè l nan Non, pa fè sa. Oh, ka gen lòt monchè. Ou panse e fè yo pa fè l frè m? Mezanmi. E pa fè yo pa fè l non Yo pa fè l a wot vwa. Li gen dwa pa medyatize. Pa bliye Wendyy, men sa k vin pase nan istwa Wendyy 100 000 dola. Depi lè Wendyy sou beton an, tout sa l di l tou fè l. Nou respekte sa. Se yon nèg ki gen kòmsi anpil karaktè. M di w Wendyy pa di anyen pou di. Wi, li pa di anyen pou jwè. Menm lè misye ap jwe, l pa nan jwèt. Men, fò w konnen tou, si e sèlman si yo pa ba l 100 000 dola, fò l gen kouraj pou l di l. Sa se youn. Dezyèmman tou, l ap oblije fè pwogram li, si l vle jwe. Fò l gen kouraj pou l di, monchè, m te di 100 000 dola, m echwe. Nou pa di l enposib non jiska mentnan. Paske Wendyy vle pwouve se li k patwon, jan w di talè. Men sa ka rive tou sou pwen sa l tonbe, konsa l ka fèt. Wendyy se patwon. Non, li se patwon lè l jwe pwogram nan. Jiska dat li poko patwon. Non, li poko patwon la sou pwen. Patwon, èske se pa yon kesyon de mantalite, de kesyon de jan w ap bouje? Men gade, Wendyy fè diferans lan tout jan. Li fè l tout jan. Men nan videyo li yo. Se sa k fè m di w sou pwen sa. Le patron du rap haïtien. Se Wendyy. Sou pwen sa li poko fè l. Pa gen de. W ap pale de chif lan. E wi, e si l fè l. Jiska dat ou pa konn kòman negosyasyon an ye. Non, m byen di w wi. Jiska mentnan. Li poko fè l. E si l fè l tou. Jiska dat ou. Demen maten la, bon, demen Wendyy nan listwa. Se sa. Egzat. Ebyen, ann tann li.